Look at someone and wonder what is going on inside their head. Yo yo yo, byenveni sou yon nouvo videyo sou chanèl Okiret la, Eminan. So, anpil love, anpil lanmou a 112 premye abone ke m genyen sou chanèl la. Anpil remèsiman. Paske si m rive a 112 abone, se ke m ka fè plis ke sa. Paske nou te a 0, nou rive a 112 abone. Nou ka ale pi lwen. Brèf, premye bagay m gen pou m di apwopo sijè videyo sa, se ke videyo sa pa pou timoun. So, m panse ou ka wè sa tou, videyo sa pa pou timoun. Donk, si w pa gen plis ke 18 an oubyen 18 an, so m panse videyo sa pa pou ou. Brèf, men, an menm tan, m pa konnen, m ap pale de selon eksperyans pa m. On vrè tòg ta sipoze mete l an egzekisyon depi a 16 an. Bon, sa se nou ki pral konnen. Ok, so se konsa mwen m panse l. Bon, brèf. Ok, sijè sa m konnen sijè tabou li ye, se sijè moun pè pale. Men mwen menm, m tou pran plezi nan pale sa moun pè pale, sa fè anpil kote m pase yo toujou di m fou. Ou konprann sa m vle di w lan? Men brèf, sof ke mwen, m se premye fou ki konnen l fou. Yo. Baw! Ooh shit, video sa mande kage pou ouvè kò. So, m swete tout blòdè m yo la, tout patnè m yo epi anpil love tou, m ap voye yon big up pou marenn mwen ki gade video a, m di marenn mwen se dezyèm manman m, se li menm ki leve m bagay sa yo. Li te gade youn nan video m te gade yo epi li te pote afimasyon pa l. So, sa vrèman fè m byen lè m wè fanmi m tonbe sou video yo. Epi yo vin kote m, yo di, a ou te byen kòmanse, ou te di te dat, men sa m pote, men sa m panse tou ba yo. Sa vrèman fè m byen. Sa montre ke m ap pote yon enèji pozitif sou chanèl mwen an. Bon, brèf, nou pati. Kisa videyo a ye? Kisa sijè videyo a ye? E sijè videyo a se laponyèt. An franse, masturbation. So, yon moun k ap mastibe. Ou wè sa m vle di w lan? Laponyèt, e konsa nou di l an kreyòl pa nou. M konnen ou ka twouve kreyòl la twò rèk bagay sa yo. Men se konsa nou di l oubyen LP. M pa konnen, lapriyè, LP, whatever. Ok, so, ann kòmanse a sijè a. Kisa laponyèt lan ye? Laponyèt lan se, nou konnen l deja, men kanmenm, lè w ap fè sijè a fò w wè, fò w vini avèk fanatik yo, avèk moun k ap gade a. Ok, ou menm ki se ou menm, kote nou vle soti. Laponyèt la se lè moun nan ap satisfè tèt li. Li satisfè bezwen seksyèl li. Nou konprann? Videyo sa valab ni pou fi, ni pou gason. Donk, kisa m pral debat nan videyo sa? Videyo sa se ke mwen pral ba w, jan w wè tit la di a, byenfè laponyèt yo, enkonvenyan l, sa vle di, ou konnen nan tout bagay nan vi a, menm si w wè l bon, li gen enkonvenyan l ladan l. Gen dwa sou balans lan, enkonvenyan yo pa twò peze, kòmsi byenfè yo gen plis pwa. Ok, se mo a sa, gen plis pwa, fè ke nou pa twò fokis sou enkonvenyan. Men tout bagay nan vi a gen enkonvenyan. Sa pral depann de kijan ou menm w ap sèvi ansanm avè l. Donk, ok, jan m te di a, laponyèt se lè moun nan ap satisfè tèt li. Gen gason, li fè l a men l, m pa konnen, gen nèg ki di yo gen plizyè jan yo ka fè l, yo ka lage de gide, yo ka dis, yo ka dat. Bon, sa se yo ki konnen. Fi a li menm, yo gen sex toy, e toujou mastibasyon an, e yo gen sex toy, yo gen ti vibratò. So, m pa konnen, m swete yon moun k ap gad videyo a mete non an nan kòmantè a, paske, yo, m pa twò pwofesyonèl nan sans sa. Sof ke, sa m ap di yo la, m pa fè etid, ok? M pa di se mwen ki plis konnen. Mwen ap pataje de bagay ki gen rapò avèk eksperyans mwen. Paske mwen k ap pale avè w la, m pa konn si m amatè, si m pwofesyonèl. So, e nou pral pati a premye, a dezyèm nan devlòpman an, paske m gentan di w kisa laponyèt la. Kounye a nou pral di w byenfè laponyèt yo, kisa yo ye. Yon moun k ap mastibe, ki byenfè l jwenn ki fè li stil panse li gen dwa mastibe, li pa gen limit, li ret l ap mastibe chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, nou pral di w. Bon, bon, bon. Daprè sa m chèche, daprè eksperyans mwen, laponyèt lan gen 7 byenfè ki fè yon pakèt moun yo stil ap bat laponyèt san rete. Ok? M di videyo sa pa pou timoun. Donk nou ka di laponyèt 1000 fwa, sa m vle di w lan. Ok. Premye byenfè a, se ke lè w bat laponyèt, li gen yon òmòn li sekrete nan kò w. Se yon òmòn ki rele òmòn andofin. Ok? So, nan, pandan videyo a, Nan lòt pati yo, nou pral ba w lòt pratik kòmsi ki ka ede w sekrete òmòn sa tou. Paske se pa sèl laponyèt ki ede w. Men, fò w ret nan videyo sa pou w pa rate sa. Ou menm ki ta gen ide kite l. Brèf, m pa di moun kite l. Sof ke nan videyo sa n ap ba w byenfè yo, konsekans yo. Epi ou menm ki ta renmen kite l, kòman w ap rive ede tèt ou kite l. Paske bagay sa frè m, se sèl ou. Sèl ou k ka ede tèt ou kite l. Jiskaprezan m pa di l mal. Ok, paske m bezwen itil nou tout. Sa vle di, pote de konesans konsa nou menm si n panse yon bagay tou, kite l nan kòmantè a. Nou konprann sa m vle di w lan? Bon, m pral ba w 7 byenfè laponyèt la. Ok. Ok. Akoz de likid sa a, ke laponyèt la fè kò sekrete ki rele òmon andòfin. So, moun ki fè biyoloji ap wè de kisa m ap pale. Laponyèt la vin kont strès. Egzanp, lè moun nan twò strese, li bat yon ti laponyèt, epi li santi l soulaje. Menm si se yon bagay pou yon ti tan, ou wè sa m vle di w lan, li santi l soulaje. Sa vle di, 1, li kont strès, li ba w soulajman. Epi moun ki pa ka dòmi, moun nan pa ka dòmi, li just bat yon laponyèt epi li dòmi. Donk, likid andòfin nan, li itil nan tout sans sa. W ap annik wè moun nan fin bat li, epi li tou dòmi, paske strès lan prèske dòmi. Ou konprann sa m vle? Epi, m ka di katriyèm bagay ke laponyèt la pote, li pèmèt anpil medam, anpil gason nou konnen kò nou tou. Ou konprann? Konnen kò nan bò fi a, egzanp, fi a konn ki kote pi dous nan kò l, ki kote si l manyen l ap santi l byen, ki ka fè li jwenn e kèt. Ok, ki pèmèt fi a voye a. Ou wè sa m vle di w lan? Pèmèt li ejakile. Egzanp, moun ki konn ap mastibe mennaj yo la, yo met mennaj yo chita anfas yo epi y ap mastibe, ou wè sa m vle di w lan, epi ou menm w ap gad mennaj ou k ap manyen kò w, kounye a ou menm ki ap byen gade, si w pote atansyon, w ap rive wè ki pati ki fè l plis santi byen, ki fè l voye, ou wè sa m vle di w lan. Gason an li menm, li pèmèt li kontwole ritm lè l ap fè bagay pou l pa voye bonè. Di lè moun nan ap bat lapòt lan bagay sa yo, li pèmèt ou ka kontwole sa, kounye a lè w ap fè bagay a yon fi, ou ka kontwole tèt ou pou pa voye bonè. Senkyèm bagay, daprè kèk doktè, yo di l bon pou kè, paske lè w ap bat laponyèt la, kè w vin bat pi rapid, konsa sa m vle di w lan, li pèmèt san an sikile, ou konprann. Sa se byenfè yo, ok, li bon pou kè w paske, epi tou, kay gason, ou boule plis enèji lè w ap bat laponyèt ke fi yo. Fò w konn sa. Wi wi, Joem Zola. Joem Zola se sa. Gason an boule plis enèji ke fi yo lè li ap mastibe, lè li ap bat laponyèt. Yeah! Imajine w pou w ap panse konsa sa m di w lan epi w ap fè jès tout sa. Yo, ou konnen, nou konn de kisa m ap pale. Pwofesyonèl yo, kè m fè m mal pou nou. Bon brèf, sizyèm bagay, m te di l deja, gon òmon ki rele oubyen likid kò a sekrete lè w bat laponyèt ki rele òmon andòfin. Li la, li kont kò fè mal, tèt fè mal, vant fè mal lè fi a gen règ li, yon fi ki toujou ap mastibe. Daprè doktè yo, l ap gen mwens vant fè mal lè l gen règ li. Ou konprann? Lè w gen yon tèt fè mal la, ou bat yon laponyèt la epi tèt fè mal la ale. Men se pou yon ti tan. Ou konprann sa m vle di w lan? Se pou yon ti tan. Brèf, se konsa. Epi setyèm bagay la, se, m te di l deja, li pèmèt ou konn kò w. Gason an si l pa vle voye bonè bagay sa yo, yon nèg k ap bat laponyèt, l ap jere bagay sa yo byen. Ok. Epi tou, li fè bwa kay gason yo grandi. M te di videyo sa pa timoun, m te di videyo sa pa pou timoun. Sa, si w konnen w gen yon timoun bò kote w fè l deplase, videyo sa pa pou timoun. Yo, lè w bat laponyèt, li pèmèt bwa nèg yo, yo grandi, yo vin pi gwo. Konn sa m vle di w la? Donk m pa bezwen pale w pou mwen. Ok. Bon brèf, mwen menm m pa ladann ankò. Yon sòlda ki tonbe, lame pa ka kraze. Men se mwen ki sòlda ki tonbe a. Pa kont, si ke w fè eksè ladann, si ke w ap mal itilize laponyèt la, li gen konsekans li. E de konsekans ke ou menm ou ka pa prete atansyon ladann, men ki vrèman enpòtan ke ou pa ta sipoze pèdi bagay sa yo lakay ou. Ou konprann? Ke nou pral pale pi devan. Ok? Men kounye a la, m pral ba w konsekans yo. Ok? M pral fè w konprann lè m di konsa, pa kont pika w fè eksè ladann, tout sa w fè eksè l pote pwoblèm nan. Pi devan, m ap esplike w Kisa k fè sa? Ok, kounya nou pral pati pou konsekans yo. M pral ba w plizyè konsekans lè ou menm w ap bat laponyèt. Bon, premye konsekans lan, ke mwen menm m te santi l, wè sa m vle di w lan, ou p ap twò sou koze a fi. Ou sa m di w lan? Paske w ap manke kwè nan tèt ou. Sa se youn. Epi de, e lè w wè fi a, w ap seksyalize l. Sa vle di, w ap wè fi se pou fè sèks sèlman. E lè w fin wè l, ou pa pral nan pale avè l menm si pou ta konvenk li, pou ta, bon, sa, m ta di w pou ta fè sèks a fi sa, non. W ap just rive lakay ou, ou imajine fi sa, epi ou kraze yon laponyèt, ou jete dlo a. Bon, kòman ou pral fè pale avèk fi sa, si ke deja ou gentan pase anvi ou gen pou li a? 1, ou pa kwè nan tèt ou paske ou pap gen kran pou al pale avè l. 2, ou gentan gon fason pou pase anvi w la. Ou konprann sa m vle di w la? 1, ou pap kwè nan tèt ou pou al pale avè l. 2, ou gentan genyen fason pou pase anvi w la. Ou konprann? Sa vle di, sa vle di, sa vle di ke ou menm tou, ou pap ka konsantre. Konsantre sou objektif pou avanse, ou konprann sa m vle di w lan, epi w ap toujou parese. M sonje epòk m te fon fon nan bagay sa, yo gen dwa ap di w manman w byen marenn oubyen m pa konnen èvè moun nan, gen dwa di w al achte yon bagay deyò la, ou gentan wè twouve se yon pil wout. Paske w pa gye men, ou santi se kouche w ta kouche sèlman w toujou kraze. Paske sa m di w lan, ou vin parese, tout sa w gen pou fè jodi a ou voye l pou demen. Bon, kòman w pral reyisi si tout fwa tout sa w gen pou fè pou jodi a ou voye l pou demen? Bon, m poko ap ouvè parantèz sa. Epi lòt bagay ankò, ou vin santi w dekouraje a lavi a. Ou vin oblije toujou ap bat laponyèt, ou ta bezwen ou toujou strese bagay, ou ka menm tonbe nan depresyon, sa ke w pa t konnen. Sa m byen di w, se kijan w sèvi a laponyèt la ki pral pote konsekans sa yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Yon moun k ap bat laponyèt chak jou, chak jou, chak jou, nenpòt ti bagay laponyèt, laponyèt. So, konsekans sa yo ou pa bezwen pè si yo rive sou ou. Ou konprann sa m vle di w la? E n ap kontinye. Sitou yon moun k ap bat laponyèt ki toujou ap gad pòno, ou sa m vle di w lan? Ou vin sanse adikte pa aktris pòno sa yo, ou p ap janm satisfè vre. Egzanp, ou ka fè bagay a madanm ou, men fò w al kraze yon laponyèt pandan w ap panse avèk, pandan w ap panse avèk aktris pòno ke w renmen anpil la. Sa vle di ke madanm ou vin sanse pa ka satisfè w. E sa ap pote pwoblèm, pa gen fanm k ap alèz nan yon relasyon konsa. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi, lè w ap pede, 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 pede bat laponyèt la, w vin gen yon adiksyon. Li pa janm bon pou gen yon adiksyon nan vi sa. Nenpòt ki sa l ye a. Ou wè sa m vle di w lan? Paske imedyatman ou adikte, li vin kontwole w. E dan lavi toujou make sure ke se ou k ap kontwole de bagay. Paske depi li kontwole w, l ap fini pa kraze w. Ok? So, epi nan yon relasyon, ou mèt tande fi ap di konsa, li ta renmen egal a gason, bagay sa yo. Li toujou vle pou l santi li a yon gason nan relasyon an. Egzanp, yon moun si l nan yon pwoblèm ki ka pote l, kòm m ta di, ki ka fè l santi l asire. Bon, ou menm k ap bat laponyèt, ou pa menm asire pou tèt ou, kòman ou pral fè asire yon fi? Pou w pale avè l, pou w di pa enkyete w cheri, so, n ap jwenn yon solisyon. Bon, sa m vle di w lan, n ap jwenn yon solisyon, n ap rive kanpe, pou w ap reflechi, pou w konn men kòman pou w soti nan tèl pwoblèm, tou sa. Yon moun k ap bat laponyèt chak jou, l pa gen tan pou tout bagay sa yo. Ou pa motive ase. Bon, sa m vle di w lan? Byen pale. Bon, kounye a la, nou pral tonbe nan sijè ki vrèman, vrèman enpòtan an. Bon, ou menm ki ap, ki toujou ap gad videyo sa la, se ke ou vrèman anvi konnen yon bagay anplis. Ou vrèman ap tann kisa m sere nan fen videyo sa. Ebyen, nou pa fè w ret tann. Kounye a nou pral tonbe nan dènye pati a, ki se, kijan ou menm. Ki ta renmen kite laponyèt la kòman pou kite laponyèt la? Ki ta renmen kite laponyèt la kòman pou kite laponyèt la? Premye sa m ap di w, pa gen adiksyon ki pa ranplase pa yon lòt adiksyon. Se yon echanj li ye. Egzanp, lè m di w adiksyon, sa vle di m pa di w pou w pran adiksyon dwòg oubyen adiksyon lòt bagay, m pa konnen. Sof ke, lè w ap bat laponyèt, ou bezwen kite l, 1, fò w se yon moun ki pa disponib menm jan an, 2, fò w vin gen yon lòt aktivite, fò w gen yon lòt bagay ou fokis sou li. Paske se pa kòmsi se yon bagay ki fasil, m ap annik leve demen, boum, mwen kite laponyèt, bagay sa yo. Ok? Yeah, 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 pati sa m te bliye mete l, men m oblije mete l paske kanmenm m pa ka pa di nou sa. Premye etap la, li kòmanse sikolojikman. Fò w prepare sikolojikman. Sa m vle di w lan, tout chanjman li kòmanse mantal anvan pou l rive fizik. Ok? So, pa bliye sa, m te bliye mete l, donk m friz videyo a yon fason aske pou m pataje l avè w. Sa vle di fò w prepare sikolojikman, mantalman anvan pou pote chanjman sou kò a. Ou konprann? M panse n ap konprann sa ke m vle di a. Se te sa m, se te sa, se te sa m te vle di. Bon, brèf, n ap kontinye. One love. Se kòmsi se yon echanj, se yon sakrifis li ye. Se yon echanj, se yon sakrifis li ye. Ok, so, nou pral debat sijè sa la. Mwen menm, mwen menm, m ap di w tout sekrè yo. M p ap kache anyen. Konn sa m vle di w lan? Premye bagay w ap gen pou fè, petèt, ki ka di pou ou, baz, fò w kanpe sou pòno. Fò w pase mwens tan sou rezo yo. M pa di ke pou pa trip menm, pou pa bay, pase gade kèk videyo oubyen bagay, wè sa m vle di w lan, pase yon ti strès, yon ti detann ou. Men ou ka pase yon 2 zè, 3 zè pa jou, epi rès tan yo konsakre yo avèk de bagay k ap ede w avanse vè objektif ou yo. Ok? Paske si w pa aji nan sans pou chanje, kòman w pral fè chanje? Si w pa fè okenn aksyon pou chanje, kòman w pral fè chanje? Konn sa m vle di w lan? Lè m di w pase mwens tan sou TikTok, Instagram, Facebook, paske m wè kounya la, pifò bagay yo, medam yo sèl sa yo fè se yo prèske toutouni sou rezo yo gouye bagay. M pa di w m pa pran plezi ladan l, m pa di w pa gen moun ki pran plezi ladan yo. Sof ke fò w fè w kanpe sou yo baz. Paske sa fè w bat li, se paske w gen yon sansasyon ki fè w panse a sèks. Donk si w ap gade yon fanm men lajè dèyè l, fanm nan anfòm kou baz bagay. Kòman w pral fè kite bat laponyèt pandan w gentan adikte? W ap toujou jwenn yon rezon chak jou, menm si w ap toujou di, a e dènye fwa m ap bat li, bagay sa yo. Mwen menm m di w, se pa yon bagay ki fasil baz. Se yon bagay ou bay kite etap pa etap, ou pran yon mwa, aprè sa ou vin pran 2 mwa, aprè sa ou vin pran 3 mwa, ofiramezi, jiskaske ou pa bat li ankò. Donk, fò sispann gade medam sa yo k ap gouye a, fò sispann gade bagay ki gen rapò a sèks. Yo, fokis sou rèv ou yo baz. Yo, eseye gason nan vi w, eseye fanm nan vi w. Yon fwa, fè yon sakrifis k ap bon pou tèt ou. Egzanp pòno a baz, li fè de efè yo rele efè psichism sou tèt ou. Ou konprann? Sa ki efè psichism nan? Efè psichism nan, se pòno yo ki pote de, kòman m ta di sa, de manipilasyon, ok? Ki manipile w, ki vin fè w wè bagay yo imajinè men. Kòmsi de bagay w ap wè nan pòno epi ou menm, ou gentan vle fè w fè yo tou. E sa konn vin pote pwoblèm nan relasyon. Egzanp, gen fi lè l ap ejakile, lè l ap ejakile, wè se kòmsi se li bay anpil dlo. Gen fi li menm se yon ti likid li just bay. Kounye a, madanm ou menm ki se ti likid la l bay, li wè fi a bay anpil dlo nan pòno, epi l pa konnen si e pipi ap pipi, li vle fè w fè l konsa tou. E poutan li menm, lè l atenn ògasm li, se just yon ti likid li bay. Kounye a ou menm ou mèt ap kraze kò touye kò, moun sa pa p janm ka voye dlo baz, paske kò l pa konsa. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi gen yon pakèt bagay ou wè nan pòno yo menn, ki fè dè efè menn sou moun yo, li enfliyanse moun yo, fè moun yo ap fè tenten menn, gen moun k ap fè zonyon. Yo, bagay sa yo pa gen rapò a sèks baz. Yo, sèks son bagay ki fè Bondye plezi. Sèks son bagay ki fè Bondye plezi. Son bagay nou toulède ap pran plezi. Sèks son bagay ki pwòp. N ale, nou benyen, nou netwaye kò bagay. Kòman m fè m ka nan zonyon? Yo, yo, bagay sa yo pa fè sans. So, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm a moun k ap fè l yo. Men pou mwen, nan pwendvi pa m, m ap pale de mwen menm. So, ou menm, ou ka di nan kòmantè yo kisa w panse de sa. Konn sa m di w lan? Sa vle di pòno a pote anpil nouvo bagay pou relasyon nou yo. Imedyatman moun nan li wè w pa ka fè l pou li epi relasyon gentan gen pwoblèm. W ap fè sèks a madanm ou byen nòmal, epi w wè ke li pa janm alèz. Sa l ye, gen de bagay l ap wè ki montaj, li vle fò w ap monte fim sa yo avè l tou. Ou konprann sa m vle di w lan? Bon brèf, m di nou tout enfliyans yo, tout bagay sa yo, sa vle di fò n kanpe sou pòno a. Ok? Lòt bagay ankò, lè w leve le maten, bon Bondye kamera m nan. Ok. Ok, lè w leve le maten, ou benyen a dlo frèt. Ou benyen a dlo frèt oubyen ou fè spò avan. Ok, ou leve nan yon lè ou fè spò, ou benyen a dlo frèt, tou sa. Sa ap fè w santi w djanm, baz. Sa ap yon ti jan relax kò a. Sa vle di w retire enpe strès, ok. E lè w benyen le maten ou fè spò, ha, m vin kote m te vle rive avè nou an. Li pèmèt kò a sekrete menm òmon ke laponyèt la fè kò a sekrete a. Òmon andòfin nan. Han, wi. Ay di wè. Ann di, anvi ke kò a genyen ki fè li fè w bat laponyèt la, ou ka ranplase l pa yon lòt bagay k ap fè kò a pase anvi sa a. Yeah. M wè nèg k ap fè spò tout tan yo, ou pa wè yo ka fasil di w yo menm yo kanpe sou laponyèt la, paske kò a satisfè. Ou wè sa m vle di w? Paske ou te gentan adikte kò a pa yon bagay, pa likid andòfin nan w ap toujou, ou wè sa m vle di w lan? Donk fòk ou ranplase l pa yon lòt bagay. Se pa konsa m pral just chita epi m bezwen kite laponyèt, m kwaze bwa m, m ap tann kriz laponyèt. Non baz. Fò w ranplase l pa yon lòt bagay. Ou benyen a dlo frèt, ou fè spò, ou manje byen, ou mete kò w an sante. L ap fasil pou kò a kenbe objektif ou a, ki se pa bat laponyèt pandan yon mwa. M kenbe pandan yon mwa, m pa bat laponyèt. Paske yo, men kòman ou ta sipoze sèvi a laponyèt la. Ou ka sèvi a laponyèt la tankou yon ijans. Egzanp, m gen madanm mwen, M pa ta renmen twonpe madanm mwen. Madanm mwen an vakans, m lakay la, m gen anvi, olye m al twonpe l, m bat yon laponyèt. Nou konprann? Oubyen m gen lontan m pa fè sèks, m bat yon laponyèt pou pase anvi a. Yo, men lè w kenbe w ap bat laponyèt chak jou. Chak, nan yon semèn, ou bat nenpòt 5, 6 fwa. Enèji w ap bezwen pou fokis sou objektif ou a. Enèji w ap bezwen pou al fè spò a. Enèji w ap bezwen pou reyalize sa w bezwen reyalize a, ou gentan pèdi l nan bat laponyèt. Paske lè w ap bat laponyèt la, w fè doub travay. Gen moun ki pral di, ou bat laponyèt la, e tankou fè sèks, bagay sa yo. Lè w ap fè sèks, ou gen yon lòt moun ki ansanm avè w, w ap pataje enèji ansanm avè l. Hum! Bon sa m vle di w lan. Avèk lè ke se ou k ap bat laponyèt lan, w ap reflechi a yon moun, w ap envante a yon moun nan lespri w. Bon sa m vle di w lan. Se sèl ou menm bro. Se ou k ap fè tout efò. Se pa menm bagay la. Se pa menm bagay la. Manje byen, fè spò, benyen bonè. So, w ap santi w djanm, w ap santi w ka kenbe. Epi e gason e frè. Gen de bagay nan lavi a fò w batay pou li. Ok? Epi apa de fè spò, benyen, byen manje, meditasyon. Èske w te konnen meditasyon retire strès? Egzanp, strès ou genyen ki fè w al bat laponyèt la, bagay sa yo. Meditasyon ede moun retire yo. Ou vizyalize, w ap medite. Bagay la soti kòmsi li, m pa di li disparèt, men li diminye sou do. Paske laponyèt la pa parèt, pa disparèt pwoblèm ou yo baz. Se pou yon ti moman. Ou konn sa m vle di w la? Men li diminye yo nan yon sans. Ok. Apre sa, lòt bagay ankò, antoure w ak moun ki gen menm objektif ansanm avè w. Si ke w bezwen kite l, epi w antoure avèk yon seri de patnè ki wè se yon bagay nòmal, kijan w pral fè kite l? Paske chak jou nan tèt ou, yo pral fè w konprann se yon bagay ki nòmal monchè, sa m genyen, dat m ap bat laponyèt, m pa di, m pa dat bagay sa yo. L ap fini pa konvenk ou, alò si w gen 5 moun otou de ou k ap repete menm bagay la, ou pa kite gwoup sa. M pa wè kòman ou bal fè fè efè ou menm sou 5 moun. On grenn zoranj pouri, non. On grenn zoranj ki bon pami on sak zoranj pouri. M pa wè kòman ou bal fè rete bon. Paske gon gran òm ki te di l'homme est le produit de son milieu. M pa konnen si w sonje non nèg sa. Si w sonje ekri l avan m di l. Ah bon, m ap gentan di l. Misye rele Ibn Khaldun. Brèf, m pa konnen si misye. Bon, m fè plis rechèch sou patnè sa. Ibn Khaldun. Si misye se nèg Dubai yo. M konnen. Ok. Donk, antoure avèk moun ki wè bagay yo menm jan avè w, ki objektif yo menm jan avè w, e w ap chanje pi rapid, e ou prale pi lwen. So, ou pa bezwen remèsye m. Pase yo. Fò nou pataje sa k nan tèt nou, selon eksperyans nou, eksetera. Donk, m te di w, tout sa w vle nan vi a, fò w sakrifye w pou li. Ou bezwen yon kò de rèv, ou gwo nèg, ou miskle, ou bezwen yon fanm ki byen seksi, byen anfòm. Lè w kanpe yon kote, tout zye gason sou ou. Lè w kanpe yon kote, tout zye fanm sou ou. Gen de bagay fò chanje. Ou bezwen lè w kanpe yon kote menn, epi pou moun wè se kòmsi briye w ap briye, pou zye w briye, vizaj ou briye, pou aparans ou, pote w yon sansasyon de konfyans lè moun nan wè w, lè w wè se yon moun ki kwè nan tèt ou man. Lè w ap pale, li santi se yon òm k ap pale. Ou wè sa m vle di w lan? Yo, yo m ekri tout bagay yo paske sijè sa te tèlman long, m oblije ekri bagay pou m pa pèdi paske yo fò m byen pataje sa m bezwen pataje ansanm avè nou. Ou wè sa m vle di w lan? Ou dwe pale tankou yon òm. Ou wè sa m vle di w lan? Pou moun nan wè w, lè w ap pale a fanm nan, li santi se yon òm k ap pale avè l, pou l gen yon sansasyon de konfyans. Ou wè sa m vle di w lan? Ou p ap bege, sa w gen pou di l la, ou di l li. W ap pale ansanm avè l pou l santi gen yon cham nan ou menm. Ou wè sa m vle di w lan? Egzanp, m p ap bay manti, mwen m pa bay, m pa kòmsi, m bay bon vibe yo. Ou wè sa m vle di w lan? E pa djòlè tou sa m pral di a. Egzanp, Epòk m ap pede kòmsi mastibe tèt mwen bay bat laponyèt. M santi lè m lè m nan lari baz tout moun wè m raz. Pase ou santi w kraze w ap mache men je w tou fennen ou tankou moun ki fimen wè sa m vle di w lan. E epi gon mank de konfyans nan ou menm. Moun pa wè w menm jan. Egzanp wè depi m fè 1 mwa 2 mwa m pa janm fè sa. Yo toujou ap felisite m. Oh ou gen bèl zye, gad bouch li, kèt men, ou bo, ou dis, ou dat. Ou sa m vle di w lan? Yeah m konnen, m konnen m bo. Mwen nan m pa bezwen moun di m bo. M konnen m bo baz. Paske sa mande pou kwè nan tèt ou. M konnen m bo. M sot nan yon bèl fanmi. M konnen m ap gen yon bèl karyè. Egzanp, m konnen ke yon lè videyo m yo gen pou gen anpil moun k ap gade yo. E di m kwè nan tèt mwen. Paske kanpe devan yon kamera pou ap filme tèt ou konsa pou poste sou YouTube, fò w kwè nan tèt ou. Donk konfyans sa ou pa kab gaspiye l nan bat laponyèt baz. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske yo toujou di, sa k ba l mennen w nan bagay ki pa bon yo pi fasil pou fèt. Ou wè l pi fasil pou just annik foure men w, fè sa w ap fè w fini. Men sa k ba l mennen w nan bon wout yo, yo pi difisil. Ou konprann? Yeah, m konn nèg ki antre nan dwòg, m konn nèg ki fè yon seri de bagay move pou yo rive. Men moun sa la, lè yo kenbe l, li fini pa pèdi tout byen l tou. Men ou pa konn wè moun ki fè richès yo. Byen. Yo pase anpil mizè. Men moun sa ka kanpe nenpòt ki kote l pale. Ou konprann sa m vle di w lan? Nan tout nan sans sa m ap di w se pou montre w kijan si se ton si ou mèt kwè m si laponyèt la se nan yon bon wout li t ap mennen w kwè m lèzòm t ap anpeche w bat laponyèt baz. Yeah. Yo m di w love. Donk. Si ou vle rich, ou vle fè siksè, ou vle gen pouvwa, ou vle lè zye w kwaze avèk zye yon fanm, ou ka just kanpe w ap gade l, wè sa m vle di w la. Epi pou se fi ap bese tèt li, donk fò de, fò, kòman m ta di, fò konfyans nan tèt ou o top. Wè sa m vle di w la menn. Paske. Se sa ki pral fè ou kenbe pouvwa w, pou kenbe mas, kòman di, maskilinite. Bon sa m vle di w lan, ou just maskilen baz. Se sa k pral fè w se yon gason bro. Ou pa ka yon gason ap konpòte w tankou yon fanm. Ok Bref, m pral di w ke tout moun ap bat laponyèt. Gen nèg ki pral bezwen montre w wi se yon bagay nòmal. Li pa pwoblèm, m pa vle fè kadejak sou pitit moun. M pa ka sesi. Yo! Ou pa t fè timoun, ou pa t kreye moun. Yo yo yo! M kanpe videyo a jis pou m di w si w la toujou, si w toujou ap vibe avèk Oky, se ke videyo a nan sans ou, ou bezwen aprann, ou bezwen avanse. Donk pa bliye ba nou yon like man. Yo, peze ti bouton ble a man pou ankouraje nou, m bezwen yon maximum de like ki pral ankouraje nou fè plis. One love, ba nou like la epi anpil lanmou, n ap kontinye. Menm si pat gen laponyèt, ou pat gen dwa pou te fè kadejak sou pitit moun. Ou pa bezwen vin di mwen pou pa fè kadejak sou pitit moun, sesi sela. Konn sa m di w lan? Si w pat gentan pèdi nan laponyèt, ou t ap konnen w ka koze a yon fi. Gen fanm baz ki ka fè ti zanmi avè w. Gen fanm ki pa bezwen relasyon baz. Li just bezwen l ap fokis sou objektif li yo epi l ka just gon moun l ap trip. Gen chanèl bro. Konn sa m vle di w lan? Donk kounya ou menm si w ap bat laponyèt, w ap kite laponyèt manje konfyans ou. Konsantrasyon. Si w bezwen fè yon milyon, w ap toujou wè yon milyon anpil. On milyon anpil! Wi, on milyon se anpil kòb. Donk, la m rive nan pati m te di m ap sere pou nou an, ki pral montre w yon seri de bagay. On milyon anpil, wi. On milyon se anpil kòb. Men w mèt kwè m, depi w kwè nan tèt ou, w ap gentan fè yon plan, menm si se sou 5 an w ap gen yon milyon. w ap swiv plan sa, ou ka retonbe ou leve. Men kòman ou pral fè retonbe ou leve si w ke ou nan bat lapwent, ou pèdi konfyans nan tèt ou bro. Ou pap janm wè kòman pou leve. Ou sa m vle di w lan? Ou ka di ke bon ane sa m ap fè 200 mil, lòt ane m ap fè 200 mil, si m envesti, chak ane m ap vin fè 250 mil. Ou sa m vle di w lan? Ou wè la lè w fè 250, 200 plis 200 mil, sa gentan ba w 400 mil, 250 plis 250 fè 500 mil, 500 mil plis 400 mil fè 900 mil, epi w rete 100 mil. 100 mil pou lòt ane ke w ka fè plis, sa pral depann nan kisa w ap envesti depi w divèsifye kòb ou, shit. M pa vle m pale twò rapid paske m pa vle videyo a vin twò long, sa m vle di w lan. Depi ou divèsifye kont ou, ou divèsifye kote w ap envesti yo, kanmenm ou ka rive gen yon milyon. Men kòman w pral fè gen jan de panse sa yo si ke w se yon moun k ap gaspiye enèji w? Fò w anfòm, fò w an bòn sante, fòk ou ge baz pou panse konsa. Donk mesye, pou m fini, gen 10 pousan moun k ap viv sou tè a. Gen 90 pousan moun ki egziste. 10 pousan moun yo se moun sa yo ki rive fè de bagay ke tout moun te toujou di ki enposib, ke yo p ap ka dis, yo p ap ka dat. Paske yo menm yo te kenbe prensip lavi a, yo te sèvi ak prensip pou yo avanse. Lòt 90 pousan yo se tout moun ki toujou wè tout bagay fasil yo, yo mèt kontinye ap fè yo paske yo pa vle nan bagay difisil yo. Ok, pami 10 pousan an, gen moun tou ki antre nan move zak yo rive nan vi a. Bon brèf, sa yo konnen. Men ou menm kesyon m gen pou ou. Ou menm k ap pede bat laponyèt chak jou sèlman, kòmsi se konsa w ka pase strès ou. Ou wè se yon bon desizyon, pandan ke ou nan yon kapital manipilasyon, ou gen yon moun ki just kreye bagay sa, k ap fè kòb avè l, ou kontinye ap fè l fè kòb, men ou menm ou pa envesti nan tèt ou. Ou pa bay tèt ou prensip pou rive. Ou still ap di, oh, m te pitit malere, m p ap ka dis, m p ap ka dat. Ou pito nan 10 pousan moun ki reyisi oubyen k ap viv yo oubyen 90 pousan moun ki egziste yo. Bon brèf, m gen pou m soti yon videyo sou sa, 10 pousan moun k ap viv e 90 pousan moun ki egziste. M panse m ap mete link lan la lè l soti. Lè w gad videyo sa, w ap tou jwenn w ap tou jwenn yon notifikasyon ki parèt nan bò sa. Wè lè m soti videyo sa, m ap tou mete l. Ok, so, kòmantè pou ou. Èske ou pito nan 10 pousan moun k ap viv yo oubyen nan 90 pousan moun ki just egziste? Yo just ap pwofite de sa 10 pousan moun yo te kreye ba yo epi y ap viv jiskaske yo mouri. Bon, sa se ou pa k konnen. Brèf! M panse nou fini la. Nan videyo sa a, m t pale de laponyèt. E m te di ke li pa pou timoun. Ok. M swete m te satisfè atant ou. Paske m te ba w byenfè yo, konsekans yo, kijan w ka kite l. E si toutfwa w gen yon kesyon anplis, petèt m pa t abòde nan videyo a, w ka mete l nan kòmantè a. E mwen m ap pase reponn ou. Konn sa m vle di w la. So, anpil love. Epi ou menm pataje, pataje maksimòm. M konnen sijè sa enterese m, enterese w. Epi like, kòmante. So, m ta renmen fè 1 K like ak videyo sa. M ta renmen fè, non, e pa 1 K like non. M ta renmen fè 1 K view. Bon, si nou ban m 1 K like tou, yo. Sa vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi. Ok, m ta renmen fè 1000 view pou pi piti pou videyo sa. Ok, ok, abone ou menm pou ka fè pati de fanmi sa, kote nou ap pataje videyo sou sijè. An menm tan, pa bliye mwen m son atis kanmenm. Ok, m pa di kanmenm m son atis men. Epi, so m kòmanse pa la, ti kal pa ti kal, paske m gen anpil bagay m bezwen pataje, m ap pataje l ni nan mizik. E m ap pote anpil bagay sou paj sa, prank, mizik, sijè, e blog. So, anpil bagay ap vini. So, pa bliye abone, epi kite yon like, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse de videyo sa. Epi anpil lanmou, anpil lanmou yo. A ou menm ki gade tout videyo sa, a ou menm ki pral pataje l. Ok, so, anpil love, epi Eminan, Eminan. Po! Randevou pou yon lòt videyo sou chanèl Oki Red la.